m pote fè nan sa? Kòm gen minisyon nan men m frè pote ban m 5èm konsa. Fò m ame nou mesye. Antouka mwen menm pa chalè non. Depi nèg la soti pou l atake nou n ap met bagay nan men. Bon zam nou an avèk li frè. Dan dan frè. Dan. Yeah. Pa chalè non. Yeah. Ok. Yeah. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Anfòm wi madanm, e ou menm? Kòman w ye? Trè byen gras a Dye. Shit! Bon jodi a la, mwen pran lari a byen detèmine. E Bondye, si w renmen m vre, fòk ou fè m kwaze ak demwazèl la ankò. Paske pou mwen menm, se sa ke m vle, rekwaze l ankò. Jezi, voye l sou wout mwen non Senyè. Demwazèl! Waw! Ou konnen m gen chans anpil. Ki chans ye la? Jezi renmen w wi ma sè. Yon bèl demwazèl tankou w ou pa ta renmen fè lapè avèk Kris? Jezi renmen w, Jezi ap rele w. Gade jan w ye. Wi ou ta pral legliz avèk doudoun nan men w abiye nòmalman, sa tap pi bèl toujou. Ou konprann sa m di la? Bon, si m pran tan pou esplike w ki chans li ye, m panse jounen an pap sifi pou m di w tout chans ke m genyen. E youn nan rezon tou, m toujou ap priye Bondye pou sa. Anben, menm ke w pa di m tout, ou ka di m ti kal kanmenm. Pasan, ou twò pale anpil. Kòman w ye? M byen, ou menm? Ou ka di m anfòm kounye a paske m kwaze w. Tout chans mwen se pou m te rekwaze w ankò. E Bondye tande priyè a, li fè m kwaze w. Wi madanm, m konnen wi, m konnen Jezi renmen m anpil. E e sa k fè m ap viv la. Pou valè moun ki nan lari an, e ou, e mwen menm menm, Bondye voye w vin fè lapè avèk Kris. Antouka madanm, m fè lapè avèk Kris deja. Men yon sèl bagay, m te konn al legliz lontan, m pa al legliz ankò. Sa k fè m pa al legliz, paske vire tounen m tande Jezi ap vini, Jezi ap vini, poutan m pa janm wè Jezi. Depi lè m piti, m tande Jezi ap vini, Jezi ap vini, poutan m pa janm wè Jezi non. Ou wè Jezi deja ou menm? Ki fè w la nan kò m vin fè lapè avèk Kris, vin fè lapè avèk Kris. Demwazèl, sa w ap di konsa pitit? Hein? Yo toujou ap di Jezi ap vini ou pako janm wè li, men l ap vini, ou pa wè sa k ap pase nan mond lan? Se retou Jezi ki pral parèt. Èske w pa wè? Ou wè tout sa k ap pase? Kijan pou te wè Jezi ap retounen la ankò? Pou l te nik parèt an pèsòn epi pou te wè li? Èske w pa wè nasyon ap leve kont nasyon parèy yo? Pran eta de Ayiti. Ou pa wè sa k ap pase nan mond lan? Machè, repanti tande. Ale legliz, paske retour de Jésus Christ pwòch. Ok. Black! Black! Ok. M sonje ke m te kwaze w deja, pa vre? Wi, m sonje m te kwaze avè w, men nan moman sa m te vrèman prese, m pa t ka kanpe pou m te pale avè w. Ya, but se youn nan rezon ki koz mwen di w mwen gen anpil chans la. Paske depi lè ke m te fin kwaze w la, m p ap ba w manti. Ou te vrèman ret nan lespri m. Tout sa ke m ap fè, m still ap panse ansanm avè w. But m te toujou priye Bondye pou m kwaze w, e gras a Dye m kwaze w vrèman. Men wè jodi a, malgre m te kwaze w dènye fwa, ou te prese bagay sa yo, m pa kyè. Men jodi a, m pa vle ke pou w ale san ke m pa konn non w. Silteplè, m vle konn non w kounye a. Mwen menm, m se Blomay. E ou menm? Ok, non pa m se Bidley. Mesye, lè a wè nou nan baz la la. Bon, jodi a la, m pral met bagay nan men nou. Tande! Jodi a pa gen nan griyen dan, ni nan ri bagay, pa gen bagay sa la. Ou menm, m pral mete bagay nan men w. Ou wè kisa w fè? M pa ba pou touye moun non. Si w wè yo atake w, vide ba l. Si w wè moun pa atake w, pa vide anyen sou yo. Ou tande? Epi bagay la byen senp pou ou. Ou menm, aji mal. Ou panse w aji mal ou ye, m pa konprann aji twò mal. M ap met minisyon nan men w. Minisyon m ap met nan men w lan. Ou al touye moun. Si y atake w, atake. Si yo pa atake w, pa atake pyèsòn. Ou tande sa m di w la? Aji mal. Ou konn se w aji mal ou ye, konnen tout sa w fè se aji w aji. Nan ka sa a, poko aji. Depi w fè mal, ou fè mal. Ou tande? Madanm, pandan w ap di m fè lapè avèk Kris, fè lapè avèk Kris lan, m fè lapè avèk Kris yon bon ti moman deja. E nan plis pou m byen di w, se pa mwen menm ki t ap fè Jezi vini. Si e pou mwen, Jezi deja pa vini, paske se pa sèl mwen ki gen nan mond lan pou Jezi vini. Antouka, kè m fè m mal pou ou. Paske w ap viv, ou pa konn kòman w fè ap viv. Ou dòmi, ou leve. Gade sa k ap pase nan yon peyi. Ou pa kouche sou kabann lopital. Ou pa konn wè moun yo nan lari yo? Gen moun ki malad, ki pa leve. Ou menm men Bondye ba w souf. W ap viv. Fòk ou ta priye pou di Bondye mèsi pou sa l ap fè pou ou. Paske gen moun la, gade. Anfen. Bon, pito m ale, tande. Pito m ale paske m pa ka rete pale ansanm avèk ou. Tèt ou gèlè di. Kounye a pou madanm nan wè m pral nan wout mwen byen serye li kanpe m Jezi ap vini Jezi ap vini bon pou eta m wè tan an ye a la gen bagay Jezi la toujou si Jezi te vivan jan m wè moun yo ye nan lari an yo pa tap janm konsa franchman m vire m tounen m pa wè moun ki Jezi se mwen Jezi te mèt pa menm bezwen egziste menm paske mwen m pa konn moun ki Jezi antouka kanmenm mwen l te wè la m al regle sa m al regle a tande. M ale, m ale, m ale, m ale. Sa k pase w? M ale, m ale. Bon, a kote w ye la? W ap rele m pa ka w mwen chache m ba w. Ki bò lanperè a? Lanperè a rele m la, m gade m agoch, m adwat, m pa wè anperè a. Kot misye ye? Kote m ye a ou pa ka wè m non? E sèl mwen k ka wè w. Men kote w chita? Li vye je wi. Paske nou konnen nou plen ènmi nan bouk la. Nèg yo gentan prepare plan batay pou nou wi. Jezi. Ajimal. Wala. Ou se Ajimal ou ye? Wè sa? Sa se vi m li, vi m, an menm tan tou se lanmò. M pa lage sa nan men w. Ajimal, èske w prè pou konba? Wi, m prè pou konba. Ou si w prè pou konba? Wi. M prè pou konba. Enben oke, pa gen pwoblèm. M pral met bagay nan men w. Ajimal! Ou kwè w prè pou konba sa? Mwen pou mwen menm la, m deja prè. Depi l nan men m, sa k vini an m ap efase l klè. M renmen sa bòs la pou mwen anpil. Li enpòtan. Sa trè enpòtan. N ap prepare pou konba. Ajimal aranje w, nou tout nèt, aranje nou. Nenpòt sa k parèt la, n ap efase l. Waw Ley anchante Ley ok donk non an vrèman bèl mwen felisite w pou nonm sa ki ba w non an kiyès ki ba w non an ante fanmi w manmi w ou papi w? Manmi m. Waw felisite l anpil. Ok. Ya. Ok Bidley bon mwen pa konnen si ke ou pa prese paske mwen wè sou wout ou m pa konn ki kote ou ta prale vrèman men pou pi fasil m panse ke nou ka rankontre ankò èske sa ap deranje w si w fè m kado nimewo telefòn ou jis pou nou ka dyaloge plis silvouplè? An mwen yon vye madanm la m pral sou wout mwen byen serye madanm nan kanpe m oh Jezi ap vini Jezi ap vini mwen kwè son bagay serye madanm nan ap di m wi oh Jezi ap vini mwen m pa nan bagay konsa se pa moun ki te la madanm nan sòti pou l met men nan kòlèt mwen m pa pitit ki ret avèk madanm nan m pa timoun ki ret avèk madanm nan madanm nan pa gen dwa fè m sa. Gad yon meli melo kiyès moun sa kot moun nan demwazèl ou pa ka nan wout san ke moun nan pa met men nan kòlèt ou li pa baw kalòt li pa baw kout pwen epi pou di dam nan vle goumen avèw men atansyon. Atansyon! Ou gen dwa wè se ou menm ki fè dam nan. Dam nan pa fè w anyen. Fòk ou pa aji mal wi. Wè nan lavi, ou pa konn kote w ap tonbe. Ou pa sè m, ou pa kouzin, ou pa anyen pou mwen. Atansyon! Èske w ka ban m koulè figi dam nan? Ok anperè a. Bon. Kòmanse, m kòmanse chofe sanm la wi. Paske gon mouvman ke w demoute m la ke m pat konnen. W ap rele m, m pa wè w. W ap pale, m pa tande kote w ye. Monchè m santi m nan batay. Ok. Jimal, wè sa m sa nan men w lan, pa tiye pou granmesi. Pou sa. Se mwen pèdi. Mwen. Tande? Ok. Ok, pa gen pwoblèm. M kwè sa pa deranje m paske jodi a m pa tèlman prese. Ou ka ban m mete l pou ou? Bon, gad jan mesye frekan mesye. Yo di konsa madanm nan prèske met men nan kòlèt mwen ap di m konsa ou pa met men men mesye madanm nan prèske met men nan kòlèt mwen. Oh yap di mesye yon bagay li renmen afè pal lap pale. Oh! Men sak pase? Medam sa Men demwazèl, medam sa se madanm Ariel? Son sèvant Bondye wi ye. Epi ou ba gwosè manti sa ou di de eh cheri ou met men nan kòlèt madam nan. Ant nou 2 a kiyès kap pale manti? Bon madanm ou e sèvant Bondye li ye konsa epi ou menm ou konsa nan lari an sa pa madanm pa baw levanjil la pito wap fè pi byen gade figi mesye a mesye mesye jezi kot Cheri tande istwa men sak pou diw pa levanjil. Levanjil ou ye? Mwen son levanjil ameriken ye wi. Levanjil ou ye epi aprè m pase la m wè w kap bwè kleren m wè w kap bwè kleren m te wè w tap bwè kleren levanjil. Anperè Joel mande yon ti match katye ansanm avèk li pou nèg vin pran l an bosal. Apre sa, mesye a mete yon kranpon vise nan pye l. Li gate jwèt la nan men l. Epi m vin pou misye tout bon. Se mwen yo rele rasin labou a. Tande mesye! Nou tande wi! Ok Bidley, mèsi anpil. Pase koulye a, bon, mwen gen nimewo telefòn ou. M ap just ekri w pou nou kapab pale plis. Dakò? Kòm mwen te wè sou wout ou, but m panse ke koulye a, ou kapab kontinye kote w ta prale a, but m panse, n ap rewè ankò. Dakò? Anben oke Blomay, pa gen pwoblèm, n ap pale yon lòt lè. Bon menm Lesly, m konnen ou konnen madan Joël la byen fen. Bon kisa w fè? Ou pral chèche l mennen ban m la. Ou tande? Ou pa wè senpman non. Ou mwen avèk Ajimal. E pa fè jwèt. Pa fè jwèt timoun. Nou pa vin avè l, se malè pa nou. W ap sezi. W ap mennen ban m la. Tande konsa. Mesye, kòmanse gen bagay la. Kè m kòmanse kontan, menm si m pa wè l, paske pa di m pa t konn mouvman sa menm, pou anperè ap rele m pou m pa ka wè l. Antoulèka, dakò, epi n ap tann nèg yo, si yo pare pou nou fò nou jwenn avè yo tou. A nou pa konn pè nèg nou menm. Nou mèt ale wi, mwen menm mwen la, m ap tann nou la. Tou frè lòt fwa. Ale. Konte sou nou sèlman. Pa al fè jwe. Wè la, game nan kanpe an tan koko.